Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Mwen envite w abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne, ou menm ki pa janm like, silvouplè, like! Peze sou ti pous ble a si nou renmen Haitian Pearl. Pa janm bliye pou peze sou ti pous ble a. Menm si ke ou pa ta gen tan pou gade videyo a, imedyatman ou ouvè videyo a, epi peze sou ti pous ble a, nou pap regrèt. Haitian Pearl ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki san parèy pou nou. Ok, jodi a de kisa m vin pale, m panse m pa vle fè yon videyo ki twò long. E m ap di nou sa ankò, lè w gen yon moun ou renmen ansanm avèk li, pa pè di moun nan tout bagay ou konnen ki kapab blese moun nan pi devan, ki kapab fè moun nan vin pa renmen w pi devan. Ok, avan tou, mete moun nan alèz, di moun nan kiyès ou ye. Men se pa lè moun nan vin fè 4 an, 5 an ansanm avèk ou, epi lè sa a, moun nan pral konnen ke ou te marye, ou gen 3 pitit, ou gen 4 pitit. Depi avan, lè w rankontre fi an, w ap koze avèk li, di cheri, mwen marye, mwen gen 4 pitit, mwen gen 5 pitit. Si moun nan kapab, l ap ret avè w. Si l pa kapab, l ap kite w. Men pa vin antre nan vi moun nan pou fè moun nan konnen se sèl li ke, e sèl ou menm ke li genyen, e sèl li ke ou genyen, epi aprè pou vin fè moun sa, fi sa, pèdi konfyans nan ou. Lè yon moun pèdi konfyans nan ou, se yon bagay ki vrèman di, se yon bagay ke ou pap ka, moun nan pap ka efase nan memwa l, ke l pap janm bliye, paske lè w fin fè yon moun pèdi, fè 4 an ap tann ou, epi aprè 4 an pou vin di ke cheri m te marye, m gen 4 pitit, epi moun sa konnen se avè w li ta pral fè yon pitit, se avè w li ta pral marye, se yon bagay ki dechire kè, ke ki kè sa pap janm blese. Pa chèche pou di ou bezwen manje entèl epi w ap ba l manti. Lè w bay moun nan manti, li pap bon pou ou, li pap bon pou pitit ou, li pap bon pou ou menm madanm ke w genyen an. Lè w fè sa, se ke ou pa respekte madanm ou, ou pa respekte pitit ou yo, ou pa respekte tèt ou tou. Ann aprann fè tèt nou konfyans, pa bay manti. Ou renmen moun nan, ou bezwen manje moun nan, just di moun nan ke ou ta renmen fè bagay ansanm avèk li, ou ta renmen fè lanmou ansanm avèk li, men ou gen madanm deja. Si moun nan dakò, l ap dakò. Si l pa dakò, l p ap dakò. Men pa antre nan vi moun pou fè moun nan desi, pou fè moun nan rayi tèt li. Paske, imajine w, lè yon fi, ou konnen fi renmen maryaj, fi renmen toujou ap tann lè yon gason ap di ke l pral marye. Men lè w vini w fè sa, li pa bon. Ok, se la m te rive avèk ti videyo a, m pa t vle fè l twò long, Haitian Pearl ap di nou li gen yon lanmou ki fò pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Dakò! Tchia!